Bonjou tout moun. Nan videyo jodi a nou pral prezante w 2 videyo enkwayab. Videyo sa yo, menm lè w ta wè yo ak 2 zye w ap gen dout kanmenm. Enstale w konfòtableman pou n dekouvri videyo sa yo. Nou mèt kwè nan mwen, videyo sa yo vrèman terib. Nimewo 1. Pyebwa se yon bagay ki itil nan anviwònman an. Yo itilize pyebwa pafwa pou fè anpil kay. Ebyen, lòske ouvriye sa yo fin koupe pyebwa sa, se yon gran sipriz, yo wè yon bèt k ap sot anndan pyebwa sa. Se yon bagay ki difisil pou wè jan bèt sa fè antre anndan pyebwa sa. Se kòmsi moun k ap koupe pyebwa a reveye bèt la nan somèy li. Ann swiv pou n wè. Nimewo 2, Pandan misye lanse boul sa pou l fè yon panye 3 pwen, ebyen tout moun wè boul la bloke nan bòd la, yon fason siprenan. Ankenn moun pa ka konnen jan boul sa fè rete nan bòd la san l pa tonbe atè. Bagay sa toujou rete ineksplikab. Nimewo 3, Pandan yon match besbòl japonèz fas neyèlandè, ebyen youn nan jwè yo fè yon bagay ki sanble trè mistik. Ti boul sa ke w ap gade nan men jwè a, li fè l pase nan youn nan pati anlè a, nan yon ti twou ki menm gwosè a boul la, ki vrèman piti. Tout moun choke, yo pa ka konn jan misye arive fè bagay sa. Nimewo 4, Yon bagay vrèman enkwayab pase nan New Jersey nan peyi Etazini. Pèl traktè sa w ap gade la nèke touche pyebwa sa tou piti, ebyen gade yon bagay ki degaje nan pyebwa a. Bagay sa toujou prèske rete ineksplikab. Nimewo 5, Sa w pral dekouvri la se yon bagay ki parèt vrèman enkwayab. Pandan misye ap prezante misil sa, li nèke pwente dwèt li sou li. Se kòmsi li di misil la met dife. Jan ke n ap gade byen an la, misye nèke lonje dwèt li sou misil la, apre yon ti tan, misil la dekole. Se kòmsi m ta di w misye dirije misil la ak dwèt li sèlman. Nimewo 6, Alò ke ekip misye ap jwe kont Thunder d'Oklahoma City, Daniel Millard se yon meyè lansè ki make istwa NBA a. Y ap mennen sou ekip li a 115 a 112 e pa menm rete 5 segonn pou match la fini. Ebyen, misye arive lanse yon panye epi panye a nèke fin pase nan filè a sèlman tan tou ekoule a 0. Gade byen, yon panye ki make istwa NBA a jamè. Nimewo 7. Michael Jordan tèlman gen yon konfyans nan tèt li, pandan ke l ap lanse pou ekip li a, li fèmen 2 zye l pou l ka lanse panye a. Nimewo 8. Nou tout konn wè blokis plizyè fwa nan vi nou. Ebyen men pi gwo blokis ki te fèt nan mond lan. Blokis sa dire 10 jou. Machin yo te woule ak yon vitès ki estime 0 6000 kilomèt pa jou. Nimewo 9. Nan peyi Bangkok, gen yon teras obsèvasyon ki sitiye pase yon wotè de 3000 mèt. Bagay sa ke w ap gade la, se yon bagay ki vrèman wo e li fèt an vit. Li pèmèt ou wè tout vil la lè w anlè l. Fòk ou gen anpil kouraj pou viv nan andwa sa. E fòk gen anpil kouraj tou pou w moute sou bagay sa pou w ap gad vil sa anba. Paske li transparan, pandan ke w ap mache ladan l e kòmsi w santi w pral tonbe. Si w pè tonbe, pa eseye al nan andwa sa. Nimewo 11. Krab avèk anpil lòt zanimo, yo bezwen yon kote pou yo viv. Ebyen, men yon krab k ap fè yon dwòn de sab avèk yon vitès ki vrèman enpresyonan. Sa enteresan pou wè jan bèt sa ap fè boul de sab sa avèk manb pwenti l yo, e l ap fè yon fason pou l pa tonbe. E vwala, nou rive nan fen videyo a, e di nou nan kòmantè a videyo ou wè k parèt pi mistik la. Abòne a chanèl la, pataje videyo a pou ka fè plis moun wè l.